la, non m se Chachou, Aisha se pou ti pitit fi m nan guys, jodi a m pote yon videyo pou nou guys. Avan m kòmanse m ap di mèsi avèk tout tout moun ki fèk abòne yo. Mèsi avèk moun ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share. E byenveni avèk tout nouvo abòne m yo, chanèl la byen mache guys. E yon gran gran mèsi avèk Eliante epi Marie Angel Bruno. M ap ekri non an sou ekran, si w pa ko abòne avèk chanèl li a, tanpri pase vizite chanèl li a, di Chachou and Aisha ki voye w. Li sipòte mwen anpil, chak videyo m lage yo share pou mwen, ni Eliante ni Marie Angel. So yo sipòte m anpil anpil. Si w sou chanèl la w pa ko abòne avèk chanèl yo a, tanpri pase vizite chanèl yo a. N ap renmen yo anpil e yo vrèman enteresan. Pase vizite chanèl yo a guys. Nou pa kapab wè la jodi a m tout an wouj, mayo wouj, cheve wouj, fa wouj. Ok guys. Ok, jodi a m pote yon videyo pou nou, m konnen li kapab ede anpil youtubè ki fèk kòmanse e enfòmasyon sa yo kapab pa konnen ni anpil youtubè gen dwa pat konnen ni tou. So mwen pral montre nou kòman pou nou kapab tcheke watch time nou. Sa vle di se è YouTube, règ YouTube la, ou sipoze gen 1000 abòne avèk 4000 è watch time. M konnen gen anpil moun ki pa konnen, so te gen yon moun ki te montre m li, so m oblije pataje, m ap pataje sa avèk nou. Gen kèk nan nou ki gen dwa pa konnen, so m deside pou m pataje sa ansanm avèk nou. Ok guys, nou kapab wè fò vwa m on ti jan, so m gen yon grip. E sa fè m pa t prèske fè videyo, vwa m pa t bon menm, m gen yon grip ki pa p anmède m, so m di m pa ka pa fè ti videyo sa pou m pataje avè nou. M konnen l ap vrèman ede kèk youtubè. Lè w konnen watch time ou, sa fè w plis, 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 plis enterese pou kapab fè videyo pi souvan. E lè ou konnen watch time ou tou, li vrèman, vrèman bon, sa ba w fòs. Ok guys, so gen anpil, anpil moun nan dènye videyo m te lage ke men kòman pou kase vant ou a, gen anpil moun ki t ap di m ke fò m moutre vant mwen, bagay sa yo, poukisa m pa moutre vant mwen, sesi sela. Ok guys, so si moun sa te gade videyo kote m t ap mezire rad la, li kapab wè mwen m son sexy, vant mwen pa gwo, so m pral fè yon ti bak pou m kapab moutre nou kòman vant mwen ye. Ok guys, rete gade videyo a, m swete nou enjoy ti videyo a. Li kapab ede anpil moun e pataje, envite zanmi nou, fanmi nou abòne avèk chanèl la. Ok guys, e pa bliye al follow mwen nan Instagram. M ap ekri non an anba videyo a oubyen m ap ekri sou ekran sa. N ap wè non ap pase, follow mwen menm avè, n ap follow Aisha epi n ap follow paj pa m nan. Paj pa m nan m ap poste bagay pa m avè Aisha e paj Aisha m ap poste Aisha, gen de lè tou nou kapab wè kèk videyo papa l tou, li menm avè papa l, so ale follow nou nan Instagram epi al add mwen nan Snapchat. Ok guys, so n ap kapab wè gen de lè m pa poste, men m poste nan Snapchat souvan. So nou kapab wè tout sa m ap regle pou jounen mwen. Pou jounen mwen. Ok guys, ban m moutre nou vant lan. So m ap fè nou plezi paske nou di oh fò nou wè vant mwen, sesi sela, bagay sa yo. Ok, m swete nou gade videyo a nan fen guys. Ok, enjoy. Ok, jan nou kapab wè la guys, men vant mwen, nou wè, nou wè, nou kapab wè, nou kapab wè. Men ni, so m avanse pi pre. Paske moun yo ap di fò yo wè vant mwen, men ni, men ni, men ni, men ni. M pap ka leve mayo a, m pap leve mayo a guys, m pap kapab leve mayo a, men ni, ni m pa antre vant mwen, men ni. S on ti sexy m ye, so m pataje videyo a. M pa t ap janm fè yon videyo, men ni, m pa t ap janm fè yon videyo kòmsi jis pou view, epi pou mwen menm pou vant mwen. Pou vant mwen konsa, non. Men ni, men ti vant. Nou kapab wè. Men ni, men ni. Byen plat. Byen plat. Byen plat. Byen plat. Byen plat. Kapab wè. Premye kote n ap gen pou nou ale, men ni, n N ap prale, n ap chèche konm. Se pa Google non, n ap chèche Chrome, men ni, Google Chrome. N ap klike sou li. Epi men kote l ap voye nou. Epi n ap prale. N ap prale la. Lè nou klike sou Google Chrome nan, men kote l ap voye nou. L ap voye nou la. Epi apre sa, n ap prale la. N ap prale la. Men kote li, n ap pral klike la. Nou wè kote ti flèch la prale a, men ni la. N ap klike la. Epi apre sa, n ap desann, n ap desann, n ap wè channel, paid membership, YouTube Studio, switch account, sign out, epi n ap desann, n ap desann, n ap desann nan setting. Si channel ou a an anglè, an fransè, m pa konn kòman l ap ba ou l, men pa m nan se an anglè, men ni. Lè ou peze setting nan, men kote l ap voye w, men ni. Sa e tout paj channel mwen an, men ni se la l ap voye w. Apre sa, w ap pral klike la, view additional, men ni. Ou klike sou li, epi men kote li voye w. L ap voye w la, men ni. Sa se channel mwen an, men ni m ap moute. Piske channel mwen an gen nan monetize, nou wè li make tou wouj. Nou wè li, m kwè si se an fransè, l ap di, si se an fransè, lè li monetize, l ap di disponib. Lè li pa monetize, l ap di pa disponib. M pa konnen, men ni. So, pa m nan la, pa m nan monetize. Men ni, pa m nan monetize deja. Men si pa w la pa ko monetize, w ap wè la ap tou wouj. Men ni la ap tou wouj. Epi pou ka wè watch time lan, nou kapab wè la, ban m desann, sa se YouTube mwen an. Pou nou ka wè watch time lan, n ap annik ale la, n al klike la, men ni. Kote flèch la ye a, men ni. La. Ou klike la, men ni. Mwen menm, kòm nou deja konnen pa m nan monetize, men ni nou wè, pa m nan parèt diferan. So, si se te nou menm, m ap mete yon foto sou ekran. Si se nou menm, m ap mete yon foto lè channel mwen pa t ko monetize a, m ap mete yon foto sou ekran kòman nou t ap wè li parèt. So, piske channel mwen pa ko monetize, men sa ki parèt. Non, piske channel mwen gentan, YouTube gentan reponn, YouTube gentan, m gentan fè tout sa m te bezwen yo, men ni, so, nou wè tout sa yo parèt. Men si se te moun ki pa ko monetize, n ap wè la, nonb de watch time moun nan. Epi n ap wè nonb de subscriber moun nan la. N ap wè nonb de subscriber moun nan la, epi nonb de watch time nan la. So, mwen menm pa m nan gentan monetize, se sa k fè pa m nan parèt konsa. Kòm nou kapab wè. Men ni la m klike sou, men ni sou channel, m tounen menm kote a ankò. Men ni se menm bagay la, sa vle di mwen pa m nan YouTube gentan reponn. Pa m nan, tout bagay mwen ok. So, se konsa, guys, pou tcheke watch time ou, jan m moutre nou an, depi nou fè l konsa, so pa gen pa bagay. Se yon YouTuber ki te moutre m ni, Queen Nini Cadet ki te moutre m ni, so m oblije fè ti videyo sa. M wè pa gen pyès YouTuber ki fè l. So m oblije fè ti videyo sa. Ka gen moun ki pa konnen kòman pou yo fè sa. So mwen m fè ti videyo a pou m pataje avè nou. M pa nan egoyis, guys. M fè ti videyo a pou m kapab pataje avè nou. Gen kèk moun m konnen ki ka pa konnen. So, yes, guys, jan m di nou an, gen kèk YouTuber ki ka pa konnen. So, m oblije fè ti videyo a pou m kapab moutre nou kòman pou nou tcheke watch time nou. So, se konsa, guys, se konsa. Men si w sou telefòn, ou kapab fè l nan telefòn nan tou. Men jan m moutre nou an la, se sou, jan m moutre nou an la, se sou konpitè mwen fè l. Sou telefòn nan, li parèt yon ti jan diferan. Sou telefòn nan, w ap wè l diferan. Men, mwen moutre nou l sou Mwen moutre nou sou konpitè. So, si yon moun, talè, si yon moun, jan m moutre l la, ou ta renmen wè l pi byen, se sou konpitè pou fè l, paske se sou konpitè mwen moutre l la, sou konpitè ap pi bon pou ou, pou kapab wè l. Paske m wè pa prèske gen youtubè ki fè l, so m oblije fè ti videyo a pou m pataje ansanm avèk nou guys. E pa bliye al follow m sou Instagram. Follow m sou Instagram, add mwen nan Snapchat. Al add Aisha nan, al follow Aisha nan Snapchat. M ap mete, al follow Aisha nan Instagram, m ap mete non Instagram nan anba videyo a pou nou guys. Ale follow nou nan Instagram. Men ni channel la byen mache. Videyo sa gras ak medam yo, yo share l pou mwen. Pa gen fake nan sa, men ni. Men ni. Videyo sa, nou oblije fè li, guys. Se pa manti, pa gen manti ladan ni. Vrèman, vrèman, vrèman bon. Pa gen manti nan sa pyès. So, guys, se te tout sa m te pote pou nou. Pa bliye envite fanmi nou, envite zanmi nou abòne a chanèl la pou m ka pote plis, plis bèl videyo. M gen anpil, anpil bèl videyo pou nou. M te pwomèt nou depi lontan. M gen pou m pote kèk resèt. Kòm nou tout konnen m se moun Latibonit. Anpil moun ap tann resèt lalo a nan men m, m ap vin avè l pou nou. Lè m avè 2300 abòne, m prèske, bon, mwen m avè 2203. So, lè m avè 2300 abòne, m ap vini avèk videyo lalo a pou nou. Jan m di nou an, guys. So, se tout sa m te pote pou nou. M swete nou enjoy ti videyo a, guys. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou love nou ban mwen. San nou, chanèl la pa t ap rive la. So, guys, m swete nou enjoy ti videyo a. Pa bliye si w vin sou chanèl la pou premye fwa, tanpri abòne. Abòne avè chanèl la. Kite yon kòmantè mwen. Di w se yon nouvo abòne pou m ka ba ou love la. M renmen lè moun kòmante anba videyo yo pou di w se yon nouvo abòne pou m ka welcome nou, pou m ka byenveni nou. So guys, m swete nou enjoy ti videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye, ciao.